Jan n ka remake l, nou avèk Agwonòm Cosmos nan dezyèm kanal Malfety, kote ke travay la ap kontinye la a rache pye. Nou vle fè yon ti pale avèk Agwo. Kòman sa ye, tout bagay anfòm? Anfòm, anfòm, nou salye tout medya ki la. Fò m di se gras a medya sa yo ki pèmèt travay la ap mache konsa. Nou te gen dwa gen anpil detèminasyon, men si yo pa t vilgarize aktivite ke n ap fè atravè lemond, bakòp ke nou jwenn pou n te kapab fè manje yo, nou pa t ap kapab. Se sa, se gras a nou menm medya an liy yo sitou ki ede nou. Ok, nou wè travay la ap mache a gran pa. Pale ansanm avèk nou non, nan ki nivo ke travay la ye. Bon, nòmalman nou atake 4 kilomèt lineyè. Sa vle di, yon moun ki konprann sa sa vle di 4 kilomèt, se 4000 mèt lineyè avèk men nou, avèk detèminasyon moun nan zòn nan, avèk kontribisyon dyaspora, ok, ayisyen ki deyò peyi a, ki konnen sa sa vle di nan devlòpman yon peyi, e ki kontribiye, ki pèmèt nou jwenn manje pou kapab fè kanal la avanse konsa. Ok, jodi a la nou, m panse nou nan mwa fevriye. Wi, wi. Sa fè konbyen mwa depi n ap frape? E sa fè anviwon 3 mwa, paske premye novanm nou kòmanse. Ok. Premye novanm, premye desanm yon mwa, premye janvye 2 mwa, Premye fevriye. Premye fevriye 3 mwa. Premye mas pral fè nou 4 mwa. Premye mas pral fè nou 4 mwa. Nou espere ke nan mwa mas la pou nou rive avèk aktivite travay la nan wout nasyonal nimewo 6 la. N ap kanpe nan devan silenn nan, kote dlo a pral travèse wout la. Epi pou nou tounen dirèkteman ale nan baraj la. Paske nou estime nou gentan kite 5 kilomèt dèyè. Si nou gentan fè baraj la, nou ka kòmanse fè jaden, epi pandan jaden ap fèt, n ap kontinye pou rive Gad Salin. Ok. Kijan w wè motivasyon travayè yo nan nivo kanal la? M pa konn si w remake sa, se mouvman lajenès li ye. Se jèn ki di ke fòk yo travay pou jenerasyon k ap vini yo. Sa vle di menm gwoup moun ki te la avan yo, se yo ki toujou la oubyen yo menm ki toujou vini. Okontrè, si yonn ale, 4 lòt ranplase. Pa rapò aktivite yo, ou konnen travay la benevòl, sa ka rive, moun nan jwenn yon kontra, pa egzanp, zòn sa se yon zòn ki tipikman agrikòl e rizikòl tou nan zòn nan. Yon moun ki gen kontra k ap plante diri, peryòd plante diri a, moun nan pral fè lajan nan diri, men kan l fin fè plantasyon diri a pou kòbèy, li tounen. Si moun nan jwenn yon lòt kontra, l al fè l, kan l fini ankò, li tounen. Se konsa aktivite yo mache. Ok, men kòm se vizite n ap vizite, ann kontinye vizite epi n ap fè ti pale pi devan. N ap pale, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Jan n ka remake, medam, mesye, se nan kanal Malfety a nou ye la a, gen anpil travay k ap fèt. Enben, n ap eseye montre yo kantite travay ki fèt. Yon pati, paske anviwon 4 kilomèt, m pa panse nou t ap ka mache nan tout 4 kilomèt la, mesye. Agwo, e kout sa nou fè nan kanal la, nou wè ke travay la te ka kontinye tou dwat, nou wè la gen yon koub. Èske ou ka ban nou yon ti eksplikasyon de sa? Nòmalman, lè gen de moman, lè l fè ti koub yo, li enpòtan pou fè dlo a kouri anpil. Fò w wè chak fwa nou fè yon ti koub, epi nou kite ale dwat, byen long. E paske zòn sa, se yon zòn ki yon ti jan pla, se yon plèn li ye. Pa gen kenn pant nan zòn nan. Se ou menm pou kreye pant la pa rapò a fouy la w ap fè a. E se si gen de kote, depandamman si se yon pant lejè, ou konn wè nou fouye l a 0 mèt e 90 de pwofondè, gen kote 1 mèt de pwofondè, e gen kote 1 mèt 80, e 0 mèt 85 de pwofondè. Sa fè nou ap prepare pou si an ka pa gen mwayen pou nou simante kanal la, men avèk an tè bati a pou nou ka antre dlo ladan. Sa vle di, Men, jan i fèt la tou, si se avèk blòk n ap fè l, l ap pi bon. Men si n ap vin fè avè wòch, nou oblije fè l an tali. Sa vle di chak koub sa yo, se kòmsi l ap ogmante vitès dlo a. L ap ogmante vitès la tou. Ya, se youn nan kesyon m t ap poze tèt mwen. M t ap di, nou menm nou wè travay la, èske fòs dlo a li menm li ap eseye. Wi, nou gen yon debi ki nòmal. Pa bliye, nou fè pati de rivyè Maryon. Kote n ap pran tèt dlo a, se yonn nan branch rivyè Maryon an. Ò, linik rivyè ki gen yon bon rezèv nòmal nan peyi Dayiti, rele rivyè Maryon. Oke, sa vle di rezèv an nou Maryon, gras a prezidan Jovenel Moïse ki te fè baraj la pou nou anlè a, nou poko atake l. Depi nan mwa oktòb pou rive jodi a la, se nan devèswa a dlo ap tonbe. Sa vle di yo poko janm ka louvri vàn nan. Si yo louvri vàn nan, ap gen twòp dlo nan zòn nan. Tèlman lapli te tonbe pandan dènye mwa sa yo a. Sa vle di se nan devèswa. Sa vle di nou gen tout depo dlo a. Le moman ou pòte pa gen dlo, epi nou ap fè yo ouvri vàn nan pou nou anwo a, pou nou awoze. Dabò, mòd kilti ke nou pral fè nan zòn nan, se pa kilti k ap pral bezwen dlo chak 2 jou, chak 3 jou. Se kilti marichè, Se kilti vivriye n ap pral plis pratike nan zòn nan. Menm si ta va marichè e chak 8 jou prèske w ap pral awoze yo. Tip de sòl ke nou gen isi a tou, se yon sòl ki gen kapasite pou absòbe dlo, ki sablo ajilez, kote ke ajil la pèmèt dlo a pa kapab travèse fasil. Enben lè sa a, li konsève dlo a nan kouch anlè a anpil. E nou gen yon zòn ki pa tèlman debwaze, ki gen yon kouvèti vejetal ki plizoumwen agreyab, kote ke chak ane plant yo chanje fèy yo, peryòd ki rele peryòd kadik la, kote ke menm fèy yo ki tonbe a, ki vin, fèy mòt sa yo vin pouri, yo vin kreye yon lòt kouch resan nan sòl la, sa vle di se yon sòl ki gen kapasite pou li absòbe dlo, e dlo a, imidite a ap rete. Ok. Ann kontinye. Ann kontinye. Men n ap gade yon ekip anba a la, Agro. Èske se. Wi, wi. Èske se jèn yo k ap travay anba a la? Sa se jèn yo k ap travay. E m pa konnen si nou remake, motivasyon an tèlman rèd, mwen menm, m konn ap pase de twa jou, m pa oblije vin nan kanal la. Se planifikasyon an. Nou travay an ekip e tout moun pran responsablite yo nòmal nan kanal la. Ke nenpòt moun nou wè la, demen se jou ka di ok travay la sou kont ou. Il suffit ke chak fwa kote nou make a gentan fini, enben m vin make pou plizyè jou davans. Ok, sa vle di ou kreye yon lidèchip pami yo? Wi, depi m vin make pou yon semèn, pou 2 semèn, menm si m te gen yon semèn m deyò, travay la ap mache, ap fonksyone. Paske nou fonksyone an ekip e tout moun, bon, pa egzanp, nou, mwen menm se malfeti m te ye la, epi m parèt, e men, ou wè tout aktivite deja fèt, se konsa nou fonksyone. E majorite moun ou wè la, se elèv ki nan lise nasyonal de Malfety. Jèn nan katye a menm tou. Ok. Frè m, sa ka fèt? Anfòm. Nou ap travay wi zanmi m. E ak ki santiman ou prezan maten an la nan travay la? Bon, m se yon jèn nan jan peyi a ye nan sitiyasyon li ye. M pa ka wè yon bèl travay ap fèt nan zòn mwen, nan kominote mwen pou m pa vin travay. Bon, e imilyasyon nou pran nan lòt peyi yo. Yon ti pale pi fò pou nou. M pa te ka pa vin travay la. Ok. Sa fè konbyen jou, depi konbyen fwa ou la, depi konbyen jou la? Bon, kanal la kòmanse fouye depi premye novanm. M te la depi nan kòmansman kanal la. Jiskaprezan mwen la m ap travay. Ak ki santiman ou patisipe nan bèl travay kominote e kisa sa apòte w antanke jèn ki kontribye nan bèl travay sa? Bon mwen depi lontan panse m se pou peyi mwen devlope, pou menm jan ak tout lòt gran peyi yo. Ok. Mentnan kisa w gen pou lòt jèn k ap gade w la, nan zòn pa yo merite kanal oubyen ki nan zòn sa menm ki poko janm parèt la? Bon mwen m toujou ap motive yo, gen ki di se kòve n ap fè, kanal p ap reyisi. E gen nan yo ki kòmanse pran egzanp, pou kote nou ye, nou te kòmanse depi anwo, yo panse travay la p ap mache, yo panse se dèyè kòb nou ye, e yo te konn di sa. Ok. Men definitivman yo wè travay la ap avanse, yo kòmanse apresye travay la. E sa m vle se pou rive nan wout nasyonal la, gen plis moun k ap vini. Sa vle di ou pral plante, ou gen jaden, ou abitye fè jaden? Wi, m konn fè jaden. Men kanal la pral itil ou? Wi. Ok, non pa w se? Non pa w? Non pa m se Noël Smith. Ok Smith, pa gen pwoblèm. Bon travay frè m. Bon travay zanmi m. Frè m, anpil, anpil kout pikwa ap voye la wi nan dezyèm kanal la. E a ki santiman, ki santiman ki motive w jisteman prezan maten an? Bon, sa m ta di la, menm lè m pa moun zòn nan, se ede m vin ede. Mwen se Wanament mwen soti, m vin bay yon èd. Bon, pandan m vin Malfeti la, m vin gen fanmi mwen ki rete Malfeti. M vin, pandan m te vini, mwen yo di m konsa, gon kanal k ap fèt la. M te vin bay yon èd nan kanal la. Ou vin bay kout men pa w, ou soti jis Wanament pou vin la? Wi. Ok. Men lè w rive la, ou vin la, se pou la premyè fwa, kòman w wè kanal la, kòman w wè travay k ap fèt? Bon, m wè kanal la anfòm, y ap byen travay. Jis kounya, travay la ap mache byen. Dakò frè m, mèsi. Kòman w rele zanmi m? Jodelin. Jodelin. Dakò. KP1 Jodelin. La zanmi entènot nou nan dezyèm kanal la e n ap gade jèn yo ki vrèman motive jiska prezan e nan reyalizasyon gwo inisyativ sa a. Frè m sa k ap fèt? Anpil kout pèl wi mesye. Wi, bonswa. Nou anfòm? Nou anfòm, nou anfòm. Kòman nou wè travay la ap avanse? Bon, pou mwen menm, n ap avanse rèd rèd timidman. N ap avanse, n ap fè efò pou nou kapab avanse paske se yon bon inisyativ ke nou pran pou nou kapab, tout sa se yon pati nan devlòpman peyi a antanke jèn, pou mwen sa se yon bèl bagay. Nou te la okòmansman? Wi, m la depi nan kòmansman e m ka di m la jiskaske l fini, n ap batay. Paske gen de imilyasyon n ap pran nan men Dominiken nou pa vle pran ankò. Lakay nou kapab, nou ka fè manje tou. Sa vle di depi nou met tèt ansanm, nou travay, kanmenm n ap ka ede tèt nou. Voye yon ti mesaj bay jèn parèy ou ki nan kominote a ki poko vini nan travay la. Mwen menm konsèy m te ka bay jèn parèy mwen ki poko vini nan kanal la, m ka di nou konsa, vini, vini jwenn nou, ann nou gwoupe nou ansanm, se jèn nou ye. Se nou, gen moun ki ansyen la, se ale yo prale, se jèn nou ye, sa vle di fòk nou met tèt nou ansanm pou nou wè sa nou ka fè pou peyi a, pou nou pran larelèv paske nou wè peyi a ap degringole yon fason, se nou pou ki ede paske si n ap tann dirijan, anyen ka pa janm fèt pou peyi sa. Mèsi zanmi m. Mèsi. Kòman w rele? Augustin Dukenley. Augustin. Ti jèn, sa k ap fèt zanmi m? Nan laj ou, e ou deside vin kolabore a gwo travay sa ki ap fèt nan kominote lakay ou. E kòman w santi w? Ou santi w byen nan travay la? Wi. Mwen se anpil kout pèl k ap voye wi. E depi kilè w nan travay la? Depi nan kòmansman. Depi nan kòmansman w ap frape? Wi. Sa vle di ou bat bravo pou inisyativ sa a? Wi. Ki mesaj ou gen pou lòt timoun parèy ou? Mesaj. Pale pli fò, pale pli fò. Kisa w ap di yo? Yo ankouraje nou plis nan travay la pou nou avanse. Dakò, mèsi. Dakò. KPR wi. Wi. Mon frè, sa k ap fèt? Ou anfòm? Nou la, nou la, nou anfòm. Ah, mwen se anpil kout pèl k ap voye maten an la wi. A ki detèminasyon nou la, dè le kòmansman jiska dat? Bon, nou la, n ap travay, n ap wè sa nou ka fè pou nou wè si nou ka jwenn yon lavi miyò. Paske, bon, Ayiti pa ofri nou anyen deja. Nou oblije fè sa nèg yo ta sipoze fè la. M di nèg yo, m wè Leta. Bon, n ap bouje kanmenm pou nou wè si nou kapab fè mye nan peyi a. Paske nèg yo pa ofri nou anyen, sèl sa yo ofri nou se kite peyi a. N ap goumen nou menm pou nou wè sa nou ka fè nan kominote a. E pou nou wè si nou kapab jwenn dekwa pou nou manje chak jou, pou nou pa ale nan vwazen an chak lè jan moun ap fè chak lendi, chak vandredi a. Bon, mwen Voye yon mesaj de motivasyon a jèn parèy ou ki nan kominote a poko e pran le contre-pied pou bay, vin bay kout men pa ou a. Bon, sa m ap di se tout nèg ankouraje mete men. Travay la, li pa piti, li pa fasil tou, men li bon, paske se pou nou l ap ye. Se nou ki nan kominote a, nou menm ki jèn, si nou pa mete men ladan l, bon, m kwè granmoun yo se ale y ap ale kanmenm, men se nou k pral soufri plis demen. Mèsi zanmi, kòman w rele? Mwen menm se Stevenson. Mèsi zanmi. Agwo, kòm pwofesè lekòl, kòm moun ki leve nan zòn nan, ou sot di nou sa fè anviwon 3 mwa depi ou la. Ou pa, malgre tout difikilte, ou pa janm dekouraje. Pale nou de motivasyon sa, detèminasyon sa. M panse depi lè nou te ekip jounalis nou menm ki te vini, vin vilgarize aktivite n ap fè a. M pa konnen si nou bliye dat sa. M pa janm bliye l. E se nou menm ki fè kanal la kraze tout rezo ki genyen atravè mond la. Depi lè sa, nan premye entèvyou ke m te bay, m te di, menm si n ap pran 1 an, 2 zan, 3 zan nan kanal la, nou p ap janm dekouraje, fòk nou fini l kanmenm. Wè? Ebyen, se rezon an sa. Tout byen toujou difisil a fè. Si w pè vye koze k ap di, dekourajman, nou pa t ap janm rive la kote nou ye a. Nou trè motive, nou trè detèmine pou n rive jiskobou. Agwonòm, e pou travay sa yo fèt, fò nou manje, fò nou bwè, e kòman nou jere sa? Èske nou pa kontre difikilte ekonomik nan reyalizasyon bèl travay sa? Gen de jou, se nou menm anndan an la ki kontribiye. Pa egzanp, depi le 11 fevriye ki sot pase la pou rive jodi a, nou menm la, nou menm, ke m gen lajan an baton, yon lòt moun gen lajan la baton. Paske nou kontribiye tou. Men depi le 4 novanm pou rive a 11 la, wè dènye moun m ap di mèsi se Charles Bolivar ki te voye yon kòb pou nou pou nou achte pen. Men kòb sa a, mesye Charles Bolivar, se 3 manje nou fè avè l tande. Nou fè 3 manje pandan 3 jou ansanm avèk li. Nou di w mèsi anpil pou sa. E tout moun ki abitye kontribiye e ki pral kontribiye pou kanal sa a. Si w pral kontribiye, nou di w mèsi davans. Si w abitye kontribiye, konnen ke chak jou w ap travay nan kanal la. Pa mete nan tèt nou se moun k ap travay ki la prezan chak jou ki la ap travay. Men depi w voye manje a ban nou tou, ou voye lajan ban nou pou nou manje, ou kontribiye. Ou te gen dwa di, zanfè a peyi Dayiti paske w nan yon lòt peyi deja. Men nou kwè nan chanjman. E se pou rezon sa a m ap pwofite okazyon an pou m remèsye yon fason espesyal Alliance des Églises Baptistes Haïtiennes nan Etazini Damerik, yo menm ki te fè yon bèl jès avè nou, te voye lajan pou 20 bòs, wè, yo voye 20 dola ameriken pou 20 moun k ap travay nan kanal la, e ki te voye 500 dola tou pou komite a achte materyo pou konstriksyon kanal la. Nou di yo mèsi anpil. E n ap pwofite okazyon an tou pou n salye yon fason espesyal e remèsye fanmi Poitvien. Se moun Fò Libète wi k ap viv Etazini Damerik, fanmi Poitvien, fanmi Dòvil, fanmi Silven. Moun sa yo kontribiye 2 mwa pen ban nou ak kafe chak maten pou travay sa kapab reyalize. Nou di yo mèsi anpil. Mèsi tout lòt moun ki abitye kontribye, paske gen moun ki kontribye ki pa dakò non yo lonmen la. Mèsi a mesye Lyonel Pamphile. Tout moun k abitye kontribiye pou kanal la rive kote y ye a, mèsi anpil pou travay sa. Gen nan yo ki gen fanmi, ki neglije fanmi nan pou voye lajan pou kanal la, nou di w mèsi. Moun ki kwè nan devlòpman, nan devlòpman reyèl, nou di yo mèsi anpil paske yo te kontribiye pou kanal sa ka avanse. Mèsi anpil medya yo. Se gras a nou tou ki fè nou jwenn moun kontribiye ki fè nou kapab avanse ak aktivite sa. Mèsi anpil. Ok, lè n gade, lè n gade kantite travay ki fèt deja e kantite travay ki rete, kisa w di tèt ou paske w te chwazi pran yon inisyativ konsa? E chak jou, chak jou n ap priye Bondye, n ap di Bondye, ede nou, menm jan nou gen volonte a, mete volonte nan man tout lòt moun ki vle kontribye, ki vle ede nou pou travay la kapab reyalize. M kwè nan Bondye, travay la, m kwè nan tout moun k ap kolabore la, tout manm komite a, tout jèn yo. E fò w gade, jodi a, 100 pou 100 jèn, nou pa sa? Lè w jwenn jèn gason nan 16, 17, 18 an, 21, 22, 25 an la, sa vle di anpil bagay. E pa tout kominote w ap jwenn yon gwoup jenès motive. E motive nan ki? Se nan travay pou latè. Se pa bagay ki fasil. Wè gen anpil detèminasyon e nou trè trè motive, nou konnen n ap reyalize aktivite a kanmenm. E se pou rezon sa, nou lanse yon operasyon 10 000 sak siman. 10 000 sak siman an, ki sa li ye? Se nou bezwen 1000 moun. Chak moun di y ap ban nou 10 sak, epi rapid n ap jwenn 10 000 sak siman. 10 000 sak siman an ap ban nou, ap pèmèt nou jwenn siman pou n fè baraj la. E l ap ka ede nou nan kanal la. Men li gen dwa pa fini paske mwen m pa yon enjenyè. Sa a li depan de ekip teknik la. Men m panse l ap lanse. E se si gen moun ki gentan kontribiye deja. Nou di yo mèsi davans. Jodi a menm pita la n ap resevwa anviwon 150 a 200 sak siman de la pa de moun ki kontribiye deja. M di yo mèsi toujou. Yon moun ou ka ban nou menm yon aran pou manje baton. Ou ka ban nou yon gode diri baton. Ou ka ban nou yon gode pwa baton. Ou ka ban nou espageti baton. W ap vin pran pèl pou vin travay. Ou ka vin ede nou travay. Tankou moun lòt bò yo pa ka vini, men yo voye pèmèt moun travay. Nou di w mèsi anpil. W ap kontribiye. Fòk zòn nan kapab gen manje. E tout moun wè, gade yon tè, gade yon tè mezanmi. Gade yon tè. Wè. Sa se pa tè nou bezwen, kenn angrè ladan. Si w mete angrè ladan, konnen w gate l. Potansyalite li genyen an, depi w mete angrè kounye a ladan, ou gate l. Se angrè w ap wè li toujou mete chak ane pou li fè manje a. Sa a, n ap ka fè 4 a 5 an ladan san angrè. Si le fo, aprè fòmasyon nou pral bay nan zòn nan, n ap kite tè a poze nan yon ti tan, e aprè pou tè a vin rebalanse, pou fètilite a vin remonte ankò. Nou pa nan angrè la, wè. E lè dyaspora a vini, li bezwen vini nan Nòdès pou li vin chita, pou li manje manje kreyòl, manje bon gou, bannann gonmen, patat gonmen. E pa gwo bagay epi li pouri. Wè, se sa nou bezwen nan peyi a. Ok, mentnan ou pale de si gen posibilite pou fè kanal la avèk, m ta ka di beton oubyen blòk, eksetera. Menm lè ou di ou pa enjenyè, men m panse, selon mwen menm avèk je m, mwen li t ap plis enpòtan si nou fè l avèk blòk, nou fè l avèk beton, jan l fèt nan lòt kanal la. Si l fèt avèk blòk, l ap koute mwens kòb. E l ap mache pi vit tou. Men, m pa konnen ant blòk la avèk beton sa k ap pi dirab. Men, mwen m prefere l fèt avèk blòk ke nou reyalize travay la. Non, diferans lan, diferans ant tè bati jan l ye a. Wi, wi, blòk la, se l ap pi bon. Paske nòmalman, imedyatman, menm si nou te fè ak blòk, aprè 10 an, 15 an, gen nan yo ki kòmanse pete, men moun nan zòn nan pa rapò a pwodui ap pwodui ap ka ranje l. Wè lè moun nan vann 3 bannann, 2 bannann, enben nou kontribiye ansanm. Paske si nou pa t jwenn bakòp, nou pa jwenn èd, mwen menm se konte nou konte pou n di moun yo, n ap fè an tè bati, kan yo kon fè joumou vann, nan 5 joumou ban nou lajan yonn. Nan 5 bannann ban nou lajan yonn, jiskaske pou nou t ap simante l, se pwojè a sa. Èske nou nou gon dat de, nou gon ide de dat nou prevwa monte nan kap nan tèt kanal la? Nan mwa mas la n ap monte. Sa k pase ki fè nou pa monte depi nan mwa fevriye a, se paske plizyè fwa lapli ap tèlman ap tonbe, nou konn ap pase 2, 3, 4 jou, nou pa ka travay tèlman tè a vin pat e twò mouye. Fè ke mwa fevriye a nou on ti jan rate l. Nou on ti jan rate nan kèk jou ladan. Men imedyatman nou rive sou wout nasyonal la, rete nou 5 moso tè la pou nou rive nan wout nasyonal la. 5 moso tè. Imedyatman nou rive nan wout nasyonal la, n ap kanpe travay fouye kanal la pou nou ale nan tèt dlo a e fè baraj la. Epi pandan dlo ap antre, manje kòmanse ap fèt, epi n ap pral pran lòt bò wout nasyonal la pou ale Gat Salin. Paske Gat Salin gon potansyalite agrikòl ke nou bezwen ki plizyè opsyon ladan. Kote ke yonn nan opsyon yo se rive mete dlo a nan yon lak ki rele dlo sale nan premye Gat Salin nan, moun ki moun zòn nan, nan premye Gat Salin nan ki gen 4 ekta de tè. 4 ekta de tè, ou konnen yon ekta egal a 10 000 mèt kare, se 40 000 mèt kare sipèfisi a ye. Sa vle di lè w gen 40 000 mèt kare ap bay pwason, l ap bay pwason pou gran Nò an jeneral. Oke, se potansyalite sa a nou bezwen. Non sèlman, premyeman, se fè zòn nan fè manje pou manje kapab sikile atravè a gran Nò a. Dezyèmman, se rive mennen dlo a nan lak kòm dezyèm objektif pou jwenn pwason pou moun kapab manje nan zòn nan. Mèsi, yon dènye mesaj. Agwonòm. E yon dènye mesaj, sètadi nou ap di tout moun ki toujou ap kontribiye e ki pral kontribiye, mèsi anpil, pa dekouraje ansanm avèk nou. Mwayen ke yo voye pou nou an, ou mèt si ke l ap fè sa li dwe fè a. Pa dekouraje avèk nou, ede nou, ede peyi nou. Lè yon moun se yon sitwayen, ou ye ou pa yon sitwayen pou peyi w, ni pou rejyon kote w soti a, ni pou zòn kote w soti a. Ou sitwayen mondyal. Si w plante yon pye bwa, kèlkeswa kote w plante l la, oksijèn nan gaye atravè mond la, li pa gen limit. Chak fwa ou fè yon byen konsa, se mond la ou ede evolye byen. Se moun ki respekte lavi. Pa egzanp, forè Amazòn nan Brezil reprezante sa li reprezante an oksijèn pou mond la. Men se pa Ayiti forè a ye, se pa an Izrayèl li ye, men poutan pousantaj ke li ye nan mond nan pli de anviwon pli de 50 pousan, 50 a 60 pousan e oksijèn ke li founi nan mond la, se Brezil li ye. A di pye bwa k plante Brezil la, li itil tout moun. Lè w plante yon pye bwa Malfeti, ou plante yon pye bwa nenpòt kote a, li itil tout moun nan kominote a. Yon nimewo telefòn, nou ka kontakte. Nimewo telefòn mwen se 509 42 76 45 82. 500. 509 42 plus 509 42 76 45 82. Mèsi agwo, bon travay. Mèsi anpil. Depi nan kòmansman nou te toujou la avèk kanal la e jiskaske nou fini nou swete ke nou toujou la. Mesye, travay sa se Bondye k ap remèt nou. Nou pwofite okazyon sa pou nou di nou mèsi anpil. Mèsi agwo.